travay nan lopinyon piblik. Jodi a, lopinyon piblik la, mwen menm, avèk tout jèn ki nan tout peyi a, nan entènasyonal la, nan dyaspora a, nou pran pozisyon nou pou nou di non. Jodi a, nou p ap aksepte ke jan de pratik sa yo kontinye. Nou etabli yon jewontokrasi nan yon peyi, kote ke se de twa ti granmoun tankou Mèt Renòl Jòj, ki tout respè m gen pou ou, ki toutan ap kanpe k ap pale pou tout peyi a. Li pa vrè. Dayè, nou menm lajenès, nou se plis ke mwatye popilasyon an. Mèt Renòl Jòj pa ka kanpe pou l ap di m tout peyi a. Ou wè bagay sa yo, rantre yo pou nou. Rantre yo pou nou, nou pa vle langaj sa yo ankò. Jèn pral kòmanse pale, paske jèn te kòmanse pale, nou pral kontinye pale anfas tout nèg ki konprann ke peyi sa a, se jis yon kabinè k nan valiz yo, peyi sa a, osinon se yon byen prive manman n, papa n kite pou nou, pou ke n deside fè sa n vle. Pa gen bagay konsa, gen yon posiblite ke jodi a mwen menm kòm jèn gason, pou pitit mwen, pitit pitit mwen jwi, ke yo rele l demokrasi. Kèlkeswa jan l ye, li bay posiblite pou ke nou tout eksprime nou nan yon referandòm. M pa dakò kon nèg kanpe lòt bò a pou ap fè nou kwè ke yon referandòm se bagay prezidan ak ti fanmi l. Ebyen, ann al demanti l nan egzèsis referandòm nan. Ou se yon avoka, ou konn sa referandòm nan vle di. Ou konnen l pi byen pase moun k ap viv pi lwen nan seksyon kominal, pi lwen nan Jeremi, ou konnen l pi byen pase yo. Poukisa w pa eklere antèn yo? Jodi a, gen yon bann moun k ap pale de referandòm, yo pa menm konn sa l vle di. Poukisa nou pa ede yo konn sa l vle di? Epi si nou vle bay pozisyon nou non, ebyen n ap eksprime pozisyon nou non pa yon vòt. Se yon egzèsis demokratik li ye. M pa dakò avèk Mèt Jòj jodi an ki kwè ke se nan yon tribinal li ye, k ap stipile, k ap fè m konprann ke men pozisyon, se pou nou fikse responsablite nèg k ap bay kòb. Mèt Renòl Jòj, mwen menm, m prè pou ke m di jodi a, nou youn pa gen bilan. Menm si m t ap mande w bilan w kòm èks senatè, m t ap mande w bilan w kòm èks senatè de la Repiblik. Kisa bilan w ye? Kòm konstitiyan, ki efò nou fè? Mwen menm sa se pozisyon m. Jimmy Pierre, ok, ok. Mèt Renòl Jòj. Bon, monchè, mèsi, m ap reponn ou. Sou afè lajan y ap bay senatè yo, Renòl Jòj te fè pati de la 44èm lejislati sou prezidans Maniga. Maniga se yon moniman li ye, li pa t ap janm al kowonp okenn senatè. E sena sa a ke m te ladann nan, pito chèche konn ki moun ki te ladan li, nou pa t janm nan pran kòb nan men pèsonn pou n fè anyen. Ok? Gen enterè, gen kòb. Gen enterè, gen kòb, Mèt Renòl Jòj. Sa w di? Nou t ap fè kòb, gen enterè, gen kòb. Se yon avoka w ye. Mwen di w non. Nou t ap defann enterè. Ebyen, tou fè avanse, mon frè, dwa èt pwouve. Pwouve nou ke nou menm nan 44èm nan, ni chanm depite a, ni sena a, nou te konn pran kòb nan men kikonk pou n te fè anyen. Ok, Mèt Renòl Jòj, nou pale twòp tan. Answit, m ap di w ti pawòl. Kan majorite a eksprime l, se le pèp ki eksprime l. Ok? Donk, m ap fè w konnen ke lè m di pèp la, m di w la grande majorité du peuple haïtien pa vle referandòm. Men sitou, m ap fè w yon remak. Kisa, ki lwa, tout doit se faire à partir d'une loi. Ki lwa, ki konstitisyon k otorize Jovenel ap fè referandòm sou tèt yon konstitisyon ke l prete sèman pou l respekte e fè respekte? Ban m yon atik anndan konstitisyon an ke Jovenel dwe respekte e fè moun respekte ki otorize l fè yon referandòm. Ban m ki atik Mèt Renòl Jòj ki bay nou menm majoritèman otorite pou ke lè pou nou vote politik jeneral yon premye minis, ke se lajan pou n pran nan men l, pou yo ba l. Mwen pa nan bagay sa a avè w, mon frè. Mwen menm mwen nan sa avè w. Mwen nou pa janm nan pran kòb nan men moun, nou kondane li. E mwen menm mwen di Jovenel, lè Jovenel t ap fè sa, mwen di l non pa fè l. Mande l. Mèt Jòj. Mwen di l non pa fè l. Mèt Jòj, m gen 37 an, m ap swiv. M ap endekse w menm. Ou se yon moun ki ta ka yon modèl, men w se yon modèl ke moun pa ka ankouraje. Mèt Jòj, se ou menm avanyè la a ki kanpe k ap goumen anfas phtk. Touswit aprè, ou fè yon virman ou nan phtk. Men jodi a, poukisa w pa nan phtk jodi a? Enfòmasyon yo disponib. Byen ke tout moun gen dwa pa konnen l. Non, di m, Ou se konseye prezidan Jovenel. M pa tande non. Non, m pa si ke deba se la l ye. Fòk nou fini. M si ke. Non, deba se la paske Mèt Renòl Jòj ap pale. Monchè gade frè m, ou pa konn anyen nan peyi a, ou se yon ti awogan. Non. M pa janm nan PHTK, m pa manm PHTK, ok frè. Nou pi awogan pase m. Tande, mwen menm a mèt 37. Mwen di w se yon ti awogan frekan. Paske se akoz m pa janm nan PHTK. Ki met peyi a nan sa n ye la. Mwen di w ke m pa janm, bon, ou janm di w. Jodi a m pa gen wout, m pa gen lekòl. Monchè, lajan yo ba ou pou w fè sa a la, ou mèt al remèt li, li p ap sèvi anyen. Ou tande sa m ap di w? Ou pa gen dwa pèmèt ou pou w ap di m nou te pran kòb. Ki moun ki nou pran kòb nan men ki moun? Mwen di w 44 lejizlati a sou Maniga, se nan bagay sa yo. Se Jovenel ki vin avè l. Se Jovenel ki vin avè l. E sou Martelly bagay sa te kòmanse tou. Ok? Nou pa janm nan bagay sa yo. Ok? Li pa t kòmanse sou Martelly. Alo, Jimmy Pierre, ok. Bon, ti silans sou nou, ok.